Bonswa tout moun, kòman nou ye? M pa vin pale anpil jodi a, m vin fè yon ti pwen sou de kesyon nou toujou ap poze chak jou. De yon bann kesyon dwòl ke nou pa menm rann kont, moun poze nou tou, nou ba yo bon repons. Jodi a m vin di nou, apre jodi a, lè w fin gad videyo sa, pa reponn yo menm jan ankò, ok? Yon bann kesyon dwòl moun ap poze, tankou, ban m kòmanse. Yon moun pran telefòn li, li rele nan telefòn fiks, li rele lakay ou. Moun nan pa rele nan pòtab ou, li pa rele sou WhatsApp, li pa rele nan Messenger. Li rele w nan telefòn fiks, nan telefòn lakay ou. Telefòn nan sone. Epi w pran l. Ou di, Alo, se kiyès? Mick, se mwen menm. Ou lakay ou? Konn sa pou reponn li lè konsa? Non, m pa lakay. M nan rekreyasyon, m lekòl. Trè senp. Ok? Paske sa son kesyon dwòl, n ap reponn li dwòlman. Lòt bagay ankò ki toujou rive w, pafwa w ap mache nan lari a, w ap mache trankil, pim, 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 epi w frape pye w, bip, ou sot tonbe, bip. Toujou gon enbesil, yon idyo pou di w, O! Ou tonbe? Èske w tonbe pandan w atè a? Konn sa pou reponn li lè konsa? Non, m pa tonbe. M ap fè lanmou avèk tè a. Pou kontinye, pa janm di w pa janm poze kesyon idyo sa yo, vye kesyon dwòl sa yo. Menm lè w al achte, menm machann yo ap poze w kesyon tou. Imajine w, ou rive nan yon mache kèlkonk, yon makèt, kisa l ye a, ou rive, ou di, pa gen pwazon rad la? Epi yo di, wi, genyen wi. W ap achte? Konn sa pou reponn li lè konsa? Non, m p ap achte. M ap mennen rat yo vin manje la. Lòt bagay ankò, ou konn antre nan douch, dlo ap vide, moun nan parèt li tande dlo ap vide, li ouvri, non sèlman l ouvri, epitou li voye je gade w. Epi tou li mande w, sa w ap fè la? Ou konn ki reponn li? M vin bwè dlo. Pafwa menm zanmi, vwazen, kèlkeswa moun li ye a konn fè vye kesyon sa yo lè yo vin lakay nou. Moun nan vin lakay ou, li rete l di konsa, Gen douch la pou m fè yon ti pise? Lè konsa sa w pral reponn li menm? Ou pral di wi, non. Reponn li konsa. Non, nou pa gen. Nou pise nan gode. Nou al jete nan lari a. Imajine w mezanmi, kòman fè pa t ap gen douch nan kay mwen? Kòman fè, kote m t ap pise? Kote m t ap fè bezwen nou? Kote m t ap benyen? Se, men pafwa li pi fasil pou moun nan ta di w, ki bò douch la ye la? M ka fè yon ti pise la? Senp. Oh Nick, sa w ap fè la? W ap pale nan telefòn? Non, m p ap pale non. Telefòn nan ap pale nan mwen. Si w renmen videyo a pa bliye ba l yon like, kòmante mezanmi. Epi si w fè sa deja, si w konn yon zanmi w ki konn poze kesyon dwòl sa, pataje l avè l, fè videyo a rive sou li. Ok, mèsi anpil. Pow.